gade m, sa pou m pa ta fè fanm nan kwè nan mwen, m fout pito rale plim nan tou non. Pou m mele, pou m fè je m fè sòs. He! Monchè! Tan sa w ale, kilè w a tounen ankò? Epitou, m pa vle vin nan relasyon ak Bondye, kounye a la menm, pou pwoblèm mwen vin plis anrichi. E pwoblèm sa. Non frè m, pa gen sa Bondye pa fè. Nèg sa te santi pou l te sal mwen, l te detranse bò tèt mwen, kote w wè l chita, l pa ka leve sa papa. Li te fè m fè move san. Depi e timoun ki sot kay fobo m pa bezwen l vin la menm menm. Chase l! Chase l! Chase l! Chase l! Jezi! Yo pa mal pou tonbe mal madinos, tèlman yo pa respekte granmoun. M pa t konnen non. Epi lè fini, m gen yon ti mennaj. Epi lè fini, jis yon sèl fwa wi, m te fè sa. Ok. Kounya la, m pa ta renmen fè sa ankò. Epi lè fini m di konsa m ap mande w yon ti konsèy, kisa pou m fè. Mesye, mwen m pa t panse tonton m te ka fè bagay sa, jan tonton m gen prensip. Epi mwen son pyèj m wè tonton w ap tann pou li, kounya la m kouri al di l sa epi li di o se paske m bezwen ti ale. Wè kòman esplikasyon an klè? Enben, pote ti lajan sa ba li, di l konsa, m voye sa ba li, sa se ti bagay pou l ti fè ti tchanbwete li, apre sa m a voye pi gwo ba li. Tande? Ba li l pou mwen nan men. Poukisa atansyon? Atansyon sa. Ou pa bezwen pè, frè Bojòs. Antre, antre non. Ann ale, frè. Non, mwen menm, m pa pretann nan kay sa. Al fè sa w ap fè a. Frè Preswa, la, depi w remèt Bondye, pa gen anyen k ka fèt. Anben, oke kòmè. San de Jezi! Amen. Alelouya! Kounya timoun ta fin fou nan men w, wi. Mèsi, Seyè. Rete. Mèsi, Jezi. Bay levanjil la fin pran tèt timoun la, wi. Ala ki koze, papa. Ou tande, frè m? Bon, m tande sa w di a. Bon, mwen menm m gentan wont ou la, wi. Non, ou pa bezwen wont, frè m. Ou pa bezwen wont. Ou konprann? Ou pa bezwen wont. E vòlè pa nèg ou a te ye, wi. Ou pa wè nèg ou a yo revoke l? Madan vòlè. Vye madan vòlè. Timoun ta madan vòlè. Mwen menm konsa mwen menm, m pa nan tenten mwen menm. Madan vòlè. Men, e pa jounen jodi, e pa kounye a la. M ta swete w pa pran tan. Non, m pa pran tan, m pa pran tan. M ta swete sa. Ke Bondye tande w, m pa pran tan. Ou pa bezwen nan sèmante. Tonnè kraze m pa pran tan. Ou pa bezwen sèmante, frè Preswa. Bondye pa vle bagay sa yo. Ah, padon. Ou se saltanis m tande, Landy a menm ane al site non se saltanis avèk Ti Anòl, ba m tande li ak Ti Anòl, m ap pale avè l andan l mete l pi move pase m. Pandan m ap pale avè w la, m tande kpèk, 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 kpèk. M poko janm ka konprann sa ke ou menm w ap di. Pou m ta fè yon legliz lòt bò a. Ou tande sa m di w la? L ap bon anpil wi, ti Wouda. Lè konsa, si legliz la fèt, w ap di chif li konsa, 60 pousan pou li, 40 pousan pou mwen. Ou konprann? Oh! Ebyen, nou pa gen pwoblèm. Tout jan w vle, m ap fè l jis pou m eseye pale avèk misye. Ah, pa di se mwen ki mennen l, non. Non, ou pa bezwen enkyete w pou sa. Li ka mache fè gwo bouch sou tèt mwen. Non, ou pa bezwen enkyete w pou sa. Kounya pa di m se renmen w renmen rete sou saltanis la ki fè w pa ka manje a. Non, e pa pou sa non, m pa konnen. Oh, men tenten. Epi m konnen, m konèt s on timoun ki san lizay ou ye wi. Kouman sa, tonton? Ou al lonje lajan an ba li devan manman l. Ou gen de galon vid. Men ou pa t bezwen pran dlo non, lè goute nou gen lòt dlo. Ah. Sa pa anyen, ou pa ka kite fò benyen. Kite ti nèg la al pran ti dlo a pitit. Sa w gen sou Saltanis? Fò benyen, mesye Saltanis tanzantan. Ou wè mwen menm ti mouda, si vrèman vre, se ti bout ki ta manman ti Anòl, bon m tou konvèti. Wi. M kwè nan Bondye wi mwen menm, m kwè ladann. Bondye pap bay manti. Manje toujou, Legoute. Non, vant mwen plen. Ou mèt manje, Legoute. Vant mwen plen. Ou manje pral nan vant yon moun pou ap karese l konsa, se Saltaniz. Yon lòt fwa, yon lòt fwa. Tèt chaje. Mèsi, yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm, non. Revelasyon, ki revelasyon? Revelasyon m fè a la, m wè se ti bout ki manman ti Anòl wi. Ki sa di la, ti moun nan, ki pa ka vin kwè bouch ou la?